Bonjour à tous et à toutes. Mwen se Gaïcha. Nan videyo sa, nou pral fè l byen kout, nou pral prezante w ki kote lajan Crowd1 distribiye avèk afilye l yo nan residual income nan soti. Nou konnen residual income nan se youn nan manyè Crowd1 peye nou pasivman. Se pa yon lajan yo ba nou toutswit chak jou, men yo peye n de preferans kòb sa chak mwa, depandan de ki grad nou genyen. Grad yo, a note yo soti de team leader jiska anbasadè. Team leader une étoile, team leader deux étoiles, team leader trois étoiles, kowòdinatè une étoile, kowòdinatè deux étoiles, kowòdinatè trois étoiles, jiskaske nou rive nan anbasadè trois étoiles. Nou konnen nou genyen 7 grad nan Crowd1, yo chak genyen 3 sou grad ladan yo, ki vin fè yon total 21. E pou yo peye nou yo, e lè nou gade nan statistik, nou ka fè yon ti bak pou nou al verifye. Lajan yo peye nou nan grad sa yo, yo soti de 0 lè w poko gen grad ditou, jiska 20 000 ewo, yo te peye jiska senior prezidan 2 etwal, de 0 jiska 20 000 ewo. Nou te prezante l nan yon videyo presedan ki ekri tout sa w dwe konnen sou residual income. Nou ka fè yon ti bak pou nou al montre w videyo sa sou chanèl YouTube team nan, ki gen menm non avèk team nou an. N ap montre w videyo sa. Donk, sa se sanse yon swit li ye pa rapò a videyo avan an, pou w ka byen konprann videyo sa li menm ki ap trè kout la, fòk ou te gentan gade premye videyo sa ki gen tit Residual Income, tout sa ou dwe konnen. Ok? Gade tit la, ou klike la pou w ka wè tit, tout tit li. Residual Income, tout sa ou dwe konnen pou w ka prepare w pou kalifye nan grad siperyè egal a plis kòb pa mwa. Donk, fòk ou gade videyo sa avan, kòm yon sòt de prereki, avan w al gade kout videyo sa nou pral fè, ki gen tit, ki kote lajan Crowd1 peye nan residual income nan soti. Tout sa w dwe konnen sou ki sous lajan Crowd1 peye nou nan residual income nan. Ok? Sa se li menm. E jis pou nou te ka wè, mwen te ale sou chèn YouTube la. Ok? Se chèn YouTube sa ki gen videyo sa, gade tit li. Avan nou gade videyo sa li menm, nou dwe gade sa avan. N ap tounen. Lajan Crowd1 peye nou nan residual income nan, li soti ki kote? Ki kote lajan sa soti? E kòman yo fè distribisyon an? Nou konnen Crowd1 genyen des partenariats avec des propriétaires de jeux en ligne. Yo fè afilyasyon. Yo mennen des trafik sou lòt sit moun ki genyen jeux en ligne, tankou jeux d'argent pou adilt, ki se Affilgo, ki gen kazino avèk anpil lòt jeux ankò. Epi yo gen Affilgo li menm ki se platfòm jeux gratuit yo a, ki plis genyen li menm jeux pour enfants. Affilgo li menm li deja sòti, m kwè li sòti an novanm 2019 la. Miggster lan li menm, li sipoze sòti an novanm 2020 an. Li se platfòm de jeux gratuit. Affilgo li menm, li se jeux payant. Atravè de platfòm d'affiliation sa yo Crowd1 genyen an, li itilize nou menm kòm afilye l yo. A note, nou gentan 5 500 000 afilye ki fè pati de Crowd1 deja. Crowd1, objektif li se rasanble yon foul pou li menm pou l ka siyen des partenariats avec des propriétaires jeux en ligne ki gen des produits numériques, purement numériques, pou li al pran lajan nan men yo pou l redistribiye ansanm avèk nou, mwayennan de kantite efò nou menm nou fè. Se sou baz sa, lè yo peye nou nan Crowd1 nan residual income nan, yo peye n sou baz merit. Se meritokrasi a 100%. Meritokrasi à l'état pur. Lè w poko gen grad ki elve nan Crowd1, ou p ap gen anpil kòb nan residual income nan, menm jan nou te sot wè m te montre n li nan ti imaj sa, m pral retounen ladan l pou n ka wè. Nou wè lè yo te peye 15 000 la, yon moun ki te team leader 2 etwal, li te 3 etwal, li te touche sèlman 0.74. Yon moun ki manager, pi piti grad nan manadjè a, manadjè yn etwal, li te touche 9,32 ewo. E yon moun ki te direktè yn etwal, li te touche 458,34 ewo. E apati de prezidan yn etwal, li kòmanse enteresan, ou te touche 4020,76 ewo. Prezidan, senior prezidan yn etwal, te touche 16 248. Senior prezidan de etwal, 21 500 ewo. A note, residual income nan, li baze sou grad ou, e grad yo pa bliye kòman w ganye grad yo, se nan pwen ou sikle nan binè w deja. Donk se sou kantite lajan ou fè deja, kapasite w kòm jestyonè pou te sikle, pou te byen dirije, byen jere ekip ou, se pou sa yo peye w nan residual income nan, pou kapasite de leadership ou, kapasite w kòm yon bon jestyonè ki te byen travay, ou te travay de fason efisyant e efikas. Donk, yo peye w pou sa yon prim de pèfòmans ki rele residual income, ki se yon prim de leadership, e n te montre w lòt prim yo ba ou ankò, non sèlman yo ba w lajan, lè w rive nan grad ki pi wo toujou, pa egzanp, pou ane a, lè w direktè yn etwal, yo envite w nan yon kwazyè de luxe, tou frè peye. Ou p ap peye anyen, se gratwi, soti depi lakay ou jiskaske w tounen. Ann retounen kounye a sou eleman esansyèl ki konsène videyo sa. Lajan Code One nan, li soti nan kontra Code One siyen ki se yon patenarya 50-50 avèk pwopriyetè je an liy yo. Atansyon, atansyon, Code One pa fabrike je, yo pa devlopè je an liy, yo sèlman mennen trafik sou platfòm pwopriyetè je an liy yo e an kontwepati, pwopriyetè sa yo, yo peye Code One 50 pousan de pwofi yo fè yo. Atravè Rafilgo ki deja an fonksyon, Mixter lan poko an fonksyon deja. E se youn nan rezon ki eksplike pa t gen tèlman anpil kòb ki te distribiye nan grad yo. Pase poko gen anpil pwodui nimerik ki sòti deja, poko gen anpil platfòm ki an fonksyon. Lè yo peye Code One 50 pousan nan pwofi yo fè yo, lè lajan sa rive ka Code One, ann pran yon egzanp, si pa egzanp, pwopriyetè je an liy sa yo, yo ganye nan moun ki al jwe yo, nan je darjan, etsetera yo, yo ganye 1 milyon ewo. 1 milyon ewo sa, piske 50-50 li ye, 50-50, jan yo konn di a, yo ap bay Code One ladan l 500 mil ewo. Lè 500 mil ewo sa rive ka Code One, a note se yon sipozisyon, se yon egzanp. Lè 500 mil ewo sa rive ka Code One, Code One ap konsidere l kòm 100 pousan lakay pa l. Li pase nan kaye kontabilite l, li resevwa 500 mil ewo ki reprezante pou li 100 pousan. E nan 100 pousan sa, ki se 500 mil ewo a, li ap kenbe 20 pousan lakay li pou frè de jesyon, pou yo ka kontinye tourne, pou yo ka kontinye byen fonksyone, pou yo ka toujou mete bèl back office nou gen la a toujou up to date pou nou, toujou update. Yo kenbe 20 pousan pou frè de fonksyonman. 40 pousan, yo pataje l ansanm avèk nou nan residual income, e lòt 40 pousan, yo pataje l ansanm avèk nou nan Code One Rewards, ki se rekonpans Code One, men nou p ap pale de rekonpans Code One nan videyo sa a, nou ap sèlman fokis sou sa yo rele residual income nan. Paske se li menm ki enterese nou pou kounya a. 40 pousan residual income sa, n ap toujou pran egzanp 500 mil lan, lè w gen 500 mil, donk 200 mil ap pataje nan residual income, 200 mil lan ta prale nan rekonpans Code One, e rès ki rete a ki se 100 mil, li t ap rete ka Code One pou frè de jesyon. Se jis yon egzanp. Donk, lajan nou resevwa nou menm, depandan de ki grad nou genyen nan Code One yo, yo soti nan patenarya Code One genyen avèk pwopriyetè jeu an liy yo, e lè lajan sa rive lakay li, li pran 40 pousan ladan l, li divize l avèk tout grad yo selon fason m te sot montre nou nan videyo avan, videyo m te sot montre n tit li a. Li divize l ansanm avèk tout afilye depandan de ki grad yo genyen. Donk, Residual income nan, sa nou dwe konnen an rezime, se yon kòb Code One peye nou chak mwa. Fason pou nou rive kalifye pou residual income nan, fòk nou byen travay binè nou pou nou ka gen pwen agoch e adwat otomatikman nou fin ouvri binè nou. Se premyè etap la. Premyè etap pou ka rive al kalifye pou residual income nan, fòk ou ouvri binè ou, epi pou byen travay li pou gen moun agoch e adwat ki ap travay, yon fason pou ka sikle toutan, epi pou chak grad yo nou konnen gen yon nonb de pwen ki koresponn ansanm avèk li, jiskaske ou sikle, ou sikle, ou vin gen grad siperyè, ou vin gen grad ki siperyè, ki elve, epi sa ap vin fè ou kalifye pou ganye yon montan ki pli abòdab chak mwa nan residual income nan. Pou nou pa konfonn residual income avèk Code One Rewards. Code One Rewards li menm, li pa residual income, li baze sou kantite dwa de pwopriyete nou posede. Nou p ap pale de li la pou nou pa twouble ou. Residual income nan, li baze sou grad ou. Tan ou gen grad ki pi elve, se tan w ap gen plis kòb nan residual income. E a note, menm ke w poko gen grad ki pi elve, kontinye travay, paske pou kòb yo ap peye w nan residual income nan, ou gentan fè lajan sa yo deja mete nan pòch ou. Ou gentan fè lajan deja pou fè sa w vle nan binè ou, paske se binè lan ki eleman prensipal ki mennen w nan tout lòt pòt ou konnen yo. Donk, travay binè nou pou nou ka kalifye pou yon bon pozisyonman nan residual income nan, epi pou lè Code One ap pataje 40 pousan nan lajan li fè nan patenarya avèk pwopriyetè jeu an liy yo, paske li itilize nou menm ki se yon foul ki 5 500 000 manm pou l al pwopoze pwopriyetè jeu an liy yo pou li di yo li genyen de potansyèl kliyan, de moun ki siseptib pou konsome pwodui l yo, yo fè deal ansanm avèk li, e lajan li fè yo, li pa kenbe l pou kont li, li pataje 80 pousan ansanm avèk nou, 40 pousan nan residual income nou ap pale w la kounya. Vwala. Se sa nou te vle pataje ansanm avèk ou konsènan residual income nan ki se 40 pousan nan lajan Code One fè nan patenarya li genyen avèk pwopriyetè de jeux en ligne. Se lajan sa menm, se la ki sous lajan residual income nan. Residual income nan pa soti nan lajan nou bay Code One. Li pa soti ditou ditou nan lajan ki soti nan chak package de fòmasyon nou vann. Package de fòmasyon yo, lè nou vann yo, se bonus binè yo peye pou nou, yo peye nou dirèkteman, si se nou menm ki vann li, e si se E menm lè se fiyòl nou ki vann yo tou, yo ba nou l nan binè lan paske yo ba nou pwen. Lè se nou menm oubyen fiyèl nou yo, tout moun ki plase anba nou nan òganizasyon an, ki vann, ki pèmèt Code One vann yon package de fòmasyon, yo ba nou lajan sa nan bonus binè. Bonus binè pa egal a residual income. Donk, residual income nan, lajan soti nan patenarya Code One genyen, m repete l plizyè fwa pou nou ka sonje l. Repetisyon se youn nan eleman ki fè moun konprann pi byen pedagojikman. 40 pousan residual income nan, li soti nan patenarya Code One genyen avèk pwopriyetè jeu an liy yo, lè li siyen kontra ansanm avèk yo, lè li itilize nou menm ki se foul li, ki aktyèlman 5 500 000 manm, li siyen kontra avèk yo, li di yo li genyen de potansyèl kliyan ki siseptib pou konsome pwodui yo menm y ap ofri yo e yo ba yo lajan. Li pa kenbe lajan sa pou kont li, li pataje 50, li pataje 50, 80 pousan avèk nou, 40 nan residual income. Mèsi, se te tout sa m te vle pataje ansanm avèk nou nan videyo sa. A la pwochèn. Se te Gaïcha.